Yon mizè wi. Chak jou m grangou men. Pa m pase yon jou m pa gen yon pwoblèm. Ah, se vye gason sa li bon mwen ki fè lè m bay la moun pa wè bagay sa yo men. Chet oh mon Dieu! An sa m ta fè nou mesye? Maten m grangou a midi m grangou a m fèk leve yon flag ou prèt pou touye m mesye. Manman! M gad anba, m pa wè anyen. M gad anwo, m pa wè anyen. Oh Jezi, m gad nan syèl la m pa wè anyen. Kèt! Wi Silab, Silab, tande monchè Silab, ou pa ka di w pa gen anyen monchè. Ok vre wi. A wi sa m ap di, m pa ka pa di m jwenn yon bagay. Non, ou poko jwenn monchè. Oh, m pral kaka lens lan anlè a. Lè m rive, m ap envante yon istwa bay misye. Epi sa w tande a la, m ap tou ranje ti bagay mwen la. M bay misye yon bon istwa. Nenpòt sa misye genyen an, fò l ban mwen l. Epi misye nan lè sa yo, li toujou gen ti bagay l ap manje lakay li. Men misye pitit ti gran nèg ki pa twò malere yo byen. Nou menm fò nou bay misye. Antouka, Silab, ou te a gran kou w t ap pale konsa. Ale monchè! Li di ok, mwen m kite w sa, m pral wè si m ban yon bagay. Kalens, Kalens, sa k genyen ti jèn? Yo, m pa ba w manti men. Monchè, poukisa w konnen m vin la ankò? M vin di w yon bagay men. A vin nou chita nan solèy la men. Jan m pral fè cho la men. Nou chita nan solèy la ankò. Sa w konnen, m vin pale w de Desalin men. Misye mouri? Misye gen lontan depi l mouri. Pwofesè sosyal mwen an k ap fè yon kou pou mwen. Li di m konsa, Desalin se yon nèg ki te renmen manje pen anpil. Li se yon nèg ki renmen manje pen. Misye te zanmi yon nèg yo rele Petyon. Misye ak Petyon te bon zanmi. Yo te Desalin se yon nèg ki renmen pen. Kounye a la m pran kot misye. Kot misye m pran? Ou konnen Desalin se san nou, se zansèt nou. M pran kot misye. Li di m renmen manje pen anpil kòlòn. Donk ou wè jan Desalin poze l la? E kwa mwen poze m tou? M poze m tou m ap gade epi tou bagay yo ka chanje, wè sa m di la. E sa k fè misye mouri nan ki ane ankò? 1820. Ah, se pa yè? Ok, ann kite sa. Wi, ban m di w. Misye yon nèg konsa l fonksyone bagay sa yo. Epi e sa k fè w wè m tou mache la. Deja m konnen toujou ti sòlda, ti chapo nan tèt. Se chit, m poze l konsa. Yo, yo, kòlòn, sa k fè la kòlòn? Kèk mesye. Ah, tèlman grangou la, men son yanm mwen la nan men.